jodi a, jan m te di nou deja semèn pase a, nou pral antre nan kesyon konje paskal. Alò, jodi a, m pa pral travay yon pakèt matyè, m vle nou chak ki la a, nou pran letan pou nou pale m de eksperyans ke nou te pran nan trimès sa a. Alò, m ta renmen ke nou tout ki la a, nou chak, nou pran yon ti tan pou nou di m kisa nou te aprann, sa nou pa t renmen e kisa nou te renmen. Alò, nou chak moun ap fè l an lòd, w ap ret nan plas kote w ye a, w ap sèlman kanpe pou di m ki eksperyans ke w te fè. M ap kòmanse avè w, ou kapab kanpe epi ou kapab di nou ki eksperyans ke w te fè. Epi tousuit aprè Jimmy, tout lòt moun yo pral fè menm jan tou, yon fason pou nou ka pale de eksperyans ke nou fè. Epi alafen, si m ka ajoute, m ap ajoute. Donk deja m kòmanse di nou, bòn patisipasyon e silvouplè fè silans lè chak moun ap pale pou moun ka tande sa l di a. Lè chak moun gen yon enpòtans nan klas la, oke? Fè sa avèk disiplin. N ap kòmanse avè w. Wi mèt la, eksperyans mwen se, ou konn ap travay la, mwen m konn chita m ap jwe nan matematik le pli souvan, men kounya la, depi w ap travay, m toujou ap swiv, bon kounya la m ka fè prèske tout bagay yo nèt nan matematik la. La m son bèt. Pa egzanp gen ti biyoloji tou konn ap fè la mèt la, m pa rayi ti kou sa yo menm non, men gen dèfwa tou ou fè nou mal wi, ay m konn ap vin nan kou an la bagay sa yo, ou fè nou ret kanpe deyò a epi nou pa menm antre menm. Apre sa m ta renmen mèt la pou lòt trimès k ap vini, pou nou plis sou sa, pou nou travay ansanm epi pou nou pot bon nouvèl. Daprè mwen, eksperyans mwen fè avanyè pandan m t ap travay nan sal lan, m wè w fè yon kou li trè difisil. M pa t fin konprann li non paske m te gen yon ti dòmi nan je m. M t ap fè yon ti dòmi, pa vre? Epi tou, sa w di yo pase la, soti la. Epi, sa m fè ankò, avanyè pandan m t ap makiye nan sal la, ou mete m deyò, m pa fin renmen sa. Ou mete m deyò epi ou pran kreyon m nan, ou pran miwa m, ou fè m jodi a m vin san makiye. Se sèl sa m pa renmen. Fini. Eksperyans pa mwen fè mèt la, se ke mwen te aprann plis anpil deviz, epi youn nan kou mwen te plis apresye se te biyoloji, espanyòl, fransè, chimi. Sa m pa t renmen pandan trimès lekòl la, se ke mwen pa t renmen ekspresyon ou te itilize pou pale ansanm avèk nou, pou te ka fè nou sousye plis de sa w ap fè yo, men se pa sa ki te nan tèt nou vrèman. Se tout sa m pa t renmen, mèsi. Ok. Mèt la eksperyans mwen, li baze sou 2 plan, pozitif e negatif. E sou plan pozitif, dèfwa vre ou konn ap travay la, nou konn ap pètibe w. E gen de bagay ou konn di m, yo konn antre nan san m. Donk, m konn pran konsyans pou yo. E dèfwa tou, gen de jan m konn konpòte m, mwen menm tou lè m ap fè yo, m konn santi m pa byen. Men m jis fè yo pou m kapab atire elèv ke m apresye nan klas la. Donk, se sou plan sa yo m te konn fè. Sou plan negatif, e vrèman vre, mwen menm, sou sa k ap fèt nan klas yo la, m pa vrèman renmen yo. Matyè sa yo, matematik, m pa vrèman renmen yo. Dènye mo ou t ap fè yon kou li te baze sou deviz nasyonal. Donk, ou te pale sou libète, egalite, fratènite, se sa? E mwen menm daprè mwen menm, m pa kwè anndan peyi sa ke nou lib. Paske sitou nan sal la, m pa wè gen yon espas de libète. Paske a chak fwa nou pran yon pozisyon pou nou alèz, nou toujou kwense nou. Donk m pa renmen l. Ou toujou kwense nou. Donk ou plis baze sou devwa nou, men ou pa baze sou dwa ke nou genyen. Donk m pa renmen l. Donk m panse trimès k ap vini yo, bagay sa yo modifye. E epi n ap avanse. Se sa m te gen pou di. Ok, pi gwo eksperyans m fè, m santi m ere. si te gen dirijan t ap gen peyi. M santi m erez pou m fyè di m ke m se ayisyèn. Plis sa m plis pa renmen nan kou an de kreyòl, se lè m pale kreyòl. M petèt omwen pale kreyòl men m pa pale kreyòl si byen. Paske nou wè kreyòl, nou pa konprann kreyòl. Plis m pa renmen lè y ap pede vekse timoun yo trè trè mal. Mwen pou mwen, m pa santi m byen ladan l. Petèt se pou sa m t ap di l mèsi. Mwen menm mèt la. Wi. Pou mwen menm, m pa konn poukisa yon elèv pa renmen tout matyè. Paske m wè tout matyè yo trè fasil. Paske lè w ap travay, m swiv. Sa k pa konprann pou lè w ap travay yo. Paske sa k p ap swiv sa yo nan telefòn, yo nan bagay mèt la. Apre sa, wè pou mwen menm m konprann tout matyè yo. Lè w ap fè byoloji, lè w ap pale de rapò seksyèl, bay kò imen. Apre sa nan matematik la, branch m plis renmen nan matematik la, menm si m pa fin fò nan matematik, m renmen trigonometri, statistik, tout sa yo m renmen. Mèsi mèt la. Mèt la, pou ti tan sa m sot fè lekòl la, pou mwen menm, tout bagay te pase trè byen. E mwen renmen lè w ap travay, lè w ap fè sitou savwa viv, lè w ap fè pati SVT ankò. Sa m tèlman renmen mèt la, malgre m konn ap fè timoun nan sal la, se vre. Men sa m renmen l anpil. Men sa m pa renmen, se lè w ap ba moun deyò nan pa pòt la, sa m pa renmen. Bagay lè moun kanpe la, w ap mete moun deyò. Se vre nou 3, nou 3, ou konnen nou pi tousèl nan sal la. E nou pi sal la, san nou pa gen sal. E matyè chimi, e trigo, sa m bon ladan l anpil. Depi l fini, se bak. Mwen menm m gentan prè, m gentan prè a reyisi. M pa konn pou lòt trimès k ap vini, m ta renmen li pi jenyal. Anfèt, m ta renmen l pi bon ke trimès ki sot pase a la. M ta renmen l pi sou sa, travay plis, sa m t ap di mèt la. Bon, pi gwo eksperyans mwen fè, se lè w ap travay fizik, chimi, espanyòl, mwen toujou byen pase nan sa yo. Men, sa mwen pa tèlman renmen, matematik. Matematik la, m degaje m ladan l men m pa tèlman abil ladan l. Epi, sa m pa renmen ankò, ou pale anpil, ou pale twòp, lè pou bay rekreyasyon, ou toujou ap pran ti tan nan rekreyasyon an, oh nou vin anreta, bagay sa yo. Epi, sa mwen pa renmen ankò, ou renmen joure ti mesye yo twòp. Ou joure ti mesye yo, ou joure yo, oh. Anfen. Bon, eksperyans m fè mèt la, se ke sa m renmen, m renmen lè w fè kou espanyòl, anglè, paske se yo menm m plis renmen. M renmen jan w travay la, ou toujou vle pou nou reyisi, men se pa sa ki nan tèt nou vrèman. E sa m pa renmen tou, m pa renmen lè w ap rele sou nou, lè w ap vekse nou, se sa m pa renmen. E m pa renmen lè w ap pede pa vle pou timoun yo jwe nan klas la, ou toujou vle se ou menm ki pou gen libète sèl ou menm, e ou menm ki pou korije nou tou. E sa m pa renmen nan klas la. Mèsi. Nou tout nou sot pale de eksperyans ke nou fè. E se byen. E youn nan sa nou di ki atire atansyon m, m kwè se ou menm ki te pale de kesyon de dwa avèk devwa. Alò, ou di ke ou santi ke nan klas la ou plis gen devwa ke dwa. Alò, kite m di w, youn nan dwa ke w gen se dwa a ledikasyon. Sa vle di sa se premye dwa ke w ap jwi la jodi a. Se ke w gen dwa pou w aprann, ou gen dwa pou w edike. Men pa bliye tou, sosyete a ki ba w dwa sa, li atann yon devwa anvè ou menm. Si w vin lekòl pou w vin aprann, pa vre? Ou pase tout tan w se jwe w ap jwe. Kisa ou pral bay an retou a sosyete a? Lè sosyete a envesti nan ou, demen maten l ap atann yon bagay nan men w. Donk, si w vin lekòl, se jis pou bay blag, se klan, se ti zanmi, se gade de ti medam yo. Pafwa mwen konn wè n ap pale, sa pa enterese m kòmsi pou m antre nan vi prive nou. Men, m konn ap swiv nou. E pa bliye se yon gason m ye tou. Anpil nan nou k vin la, se dèyè fanm nou vini. Si m ka di l klè konsa. Men, lè w paran w peye lekòl pou ou, pou l voye w lekòl, ou pran tout tan sa, se nan blag ou vini avè l, se dèyè fanm ou vini. Kisa w bay an retou? Donk pa gen kado. Isiba, paran w envesti nan ou menm, l ap atann ke w bay rezilta. E lekòl la tou atann rezilta nan men w. Ou panse daprè mwen lè w al nan egzamen leta, ou menm sèl k al nan egzamen? Non, a pa sèl ou menm. Lè lekòl la pa bay yon pousantaj, ministè a pafwa konn sanksyone lekòl yo tou. Si n ta fè 5 an n pa bay rezilta, yo ka menm pran lisans lekòl la. Alò, m pral dakò ke ou nan lekòl, ou pa ka ban m rezilta e m pral kite w fè sa w vle? Non. Alò pa bliye, dwa w kòmanse kote pa m nan li menm li fini. Men pa m nan pa fini. Si ou menm ou vin lekòl se jwe w ap jwe, la ou menm la ou kraze dwa ke m genyen an. Mwen m p ap dakò pyetine dwa pa m nan. Pou w gen dwa pa w la, fò w ka respekte dwa pa m nan ki kote l kòmanse, kote l fini. Pa w la kòmanse a kote pa m nan li kòmanse. E penenpòt nou wè laj nou genyen, lè n la se timoun nou ye. Donk, m pa kòmsi m rayi yon moun, kòmsi m pa renmen tèl moun. Non, lwen de la. Donk, lesansyèl, m vle ke nou pran lekòl nou oserye. E pa gen timoun ki pa dezòd. Men tout bagay gen lè. Sa k aprann nan lekòl la, bagay yo byen chapante. Nou wè orè nou fè pou jounen an, gen moman de rekreyasyon. Nou konnen wa ka fè tout jounen an, w ap kif kif nan sou tablo a. Sa k rele rekreyasyon an, nou ba ou l. Sa se dwa w ke w genyen pou pran yon ti poz. E pa bliye tou nou gen aktivite paraskolè ke nou met nan lekòl la pou ou. E sa w ap wè lakou a, nou gen espas pou jwe baskèt, nou gen kote pou jwe foutbòl, paske nou konnen ou gen dwa pou detann ou, men pa nan lè m ap travay pou vin kraze ti sal la nan men m. M p ap janm pran l nan men w. Donk la, kesyon pa w la, afè kesyon dwa pa gen devwa, reflechi byen byen pou wè, w ap wè ou gen dwa e ou gen devwa. Donk dwa pa w la, premyèman, se dwa a ledikasyon. Ou jwenn, ou gen dwa pou jwenn yon pwofesè nan sal la k ap travay avè w nòmalman, e ou gen dwa pou pran rekreyasyon tou. Èske dwa sa pa respekte? Li respekte. Men, lè w vin nan klas la, mwen menm ki mèt klas la, w ap fè dezòd la, ou kraze dwa pa m nan mwen menm. Donk, m ta renmen ke trimès k ap vini la a, ou menm pèsonèlman, ou chanje atitid. E m kwè ke w kapab. Ou jis pa vle travay. E m kwè ou gen anpil kapasite. W ap gad sou ti mesye sa yo. Papa misye, e labank l ap travay. Kòb moun yo, e nan men l ye. E ou pa ka gad sou nèg sa yo fin rive. Tankou misye li menm, papa l ap travay ladwàn. Tout machandiz se moun yo pa vin pran yo. E lakay misye yo ye. On nèg konsa pa k ap swiv li. Mwen pa paran se malere k ap fè efò mete w lekòl. Pa ka pa menm jan nèg yo. Donk m ta swete ke ou pran sa plis o serye. Fò ke mwen m te gen yon preparasyon. Men si lè m te lekòl, se jwe m t ap jwe menm jan avè nou. M t ap bay blag, m pa t ap janm ka vin pran anfas nou antanke pwofesè m vin travay. Donk, m ta renmen demen si Dye vle, lè nou vin fini etid nou, pou nou kapab non sèlman tounen yon egzanp, e pou m ka fyè de nou menm tou, paske imajine m ta kwaze avè w, m ta mande w kisa w devni, pou w di m se tèl bagay, pa di non mèt la, m te rive nan segond m te kanpe, non, li pa fè sans. Li pa di a mèt la, lekòl pa bon pou mwen, m ta pran dlo. Alò dlo a pa dezonè non, men pa pou moun ki al lekòl. Donk si w al lekòl, w ap fòme tèt ou, ou dwe gon jan pou ye nan sosyete a. Alò m ta renmen nou menm, alò byen ke peyi a se yon peyi ki prèske fini, men m ta renmen jenerasyon sa a, nou menm sitou ki nan sal mwen an, m ta renmen demen maten pou nou tounen yon referans. E lekòl sa a se yon lekòl ki gen dèzane depi lekòl sa a konstwi. Donk m ta renmen nou vin tounen yon modèl pou sosyete a. Paske se pa tout moun ki gen chans vin lekòl. Donk, jounen nou ka remake jodi a, paran nou fè efò voye nou lekòl. Men, èske mwen poze tèt mwen kesyon, èske manman papa w te konn li ak ekri? Non, li pa t konn paran te mete yo lekòl. Men si w la jodi a, ou gen chans vin lekòl, ou pa kab jwe. Ou imajine konbyen timoun nan lari a ki ta renmen vin lekòl pa ka vin lekòl? Swa ki pa gen mwayen pou peye lekòl, swa ki pa gen inifòm, swa ki pa gen soulye, swa ki pa gen paran pou akonpaye yo. Men si w jwenn gras pou vin lekòl, pa kab gaspiye pwòp jan bagay yo. M ta renmen nou pran sa plis o serye. Alò nou sot pase yon trimès la kote ke nou sot fè yon trimès tèt chaje. Anpil pwoblèm, pale anpil nan sal, toujou an reta, m ap tou di nou, wè apre Pak sa a, m ta swete ke nou menm ki ap fè dezòd la nou korije. M pito gen 2 moun nan klas la. Ke m chaje yon pakèt moun k ap ban m pwoblèm. E m ap tou di sa nan direksyon an. M pa bezwen yon sal ranpli ak moun ki pa vo anyen. M bezwen yon sal ki gen moun ki rele moun. Sa vle di ke m ta renmen ke nou menm nou chanje. E kòm nou pa nan konje, m ta renmen ke nou, anvan nou antre la, nou eseye pran konsyans pou nou wè èske jan n ap aji a li bon? Èske jan nou ye a, se konsa n ta renmen pitit pa m demen maten lè m gen pitit pa m, se konsa m ta aprann yo ye nan lekòl? Donk, m p ap di twòp bagay paske lè a deja rive, fò m voye nou ale. M swete nou gen. nou pase yon trè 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 bon moman. Pou nou pase yon trè bon moman. Pou nou pwofite de Pak sa a, ki se yon tan de refleksyon, yon tan de sakrifis, yon tan de penitans. Paske se nan tan sa a, nou pral raple ke Jezi te vin sou tè a, te pase anpil mizè, e li te mouri pou nou. Se yon tan tou pou repoze lespri. Pa pran tan sa a pou al nan blag, pou al nan, e pou al nan rara. Mwen konnen gen anpil rara tou. Rara yo souvan konn gen bagay mistik ladan yo. Evite moman sa yo pou nou pa tonbe nan viktim. M pa ta renmen lè m vin la pou m tande entèl nè blo. Sa k pase, entèl t al nan rara, yo manje l. M pa ta renmen tou, n al kay vwazin, n al anmède moun, yo manje w. Sa vle di, m ta renmen nou tout ki la a, nou retounen. Epi gen moun tou petèt, ti medam yo. Mwen m cheve anpil sitou pou mwen. Pou ta vin la pou m pa wè sa k pase, humm, li an li an konje. Konje 9 mwa. Sa vle di timoun pral fè timoun. Donk pran sa o serye. Alò m pa yon moralis, m pa yon pastè k ap preche non. Men m pran tan sa pou m touche konsyans nou. Nou mèt antre lakay nou deja, Joyeux Pâques, byen pwofite moman an e sitou fè yon aksyon ki bòn. Ok, bye tout moun. Kote w prale? Belle petite, belle petite du chocolat. Belle chocolat, du chocolat. Café, c'est bon pour la santé. One, two, three, four. Deyò, deyò, ale, ale. Sa n ap fè la? Des pommes, des pommes. Du chocolat. Du jus, de la bière, du chocolat. One, two, three, four. Men sa la ki bay moun nan, e moun k ap bay moun nan, e men. E sa k fè m twete kon. Chocolat, du jus, de la bière, du chocolat. Café, c'est bon pour la santé. One, two, three, four. Deyò, deyò, deyò. Hey, nan sal obsève mwen, li manke la pou mwen. Du chocolat. Café, c'est bon pour la santé, la santé. One, two, three, four, five. Se moun te pou imajine. Epi Betsaïda ou pèdi. Café, c'est bon pour la santé. One, two, three, four. Fè ti kado. Kounye a, vin pran konsa avèk Betsaïda. Wi, li difisil, wi. Des pommes, des pommes, des ananas, des petits chocolat. Retire moun bò senti pou ka retire moun. Chocolat. Ah, c'est bon. Ok. E fò ki sa ke des pommes, des pommes, des ananas, des petits du chocolat. Est-ce qu'on prend pas ou pas du jus de la bière, du chocolat? Café, c'est bon pour la santé. One, two, three, four. Li twò rapid. Ann fè piti, ann fè piti. Ann fè piti. Li twò rapid. Vini, mama. Konsa. 3 e 4. 3 e 4. M bliye, m bliye. 1, 2, 3 e 4. M bliye jwèt la. Gade m pran nan men Jeff la. Jeff la. Ann ale kado. An palan de sa timoun, sa mèt la t ap di an, sa n panse de li? Ah, pou mwen menm, m tèlman kontan paske mèt la bay konje. E pa sèl konje a te enpòtan tou non. Konsèy yo enpòtan tou. E pa sèl konje a, just nou baze sou sèl konje. Mwen panse te enpòtan. Sèl sa w poko menm. Wi. Sèl sa w poko fè la moral. Fè la moral, ou panse l pa bon tou? Non, konnen l bon. Wi. Ou konn ak sa m ap panse la? Pandan mèt la bay konje a, m panse kijan m pral ka fè soti kounye a, paske sèl lekòl m gen. Pitit w ap di manman w gen lekòl demen. Ah! Se vre! Sa m panse? Èske manman w konnen yo bay konje? Non, se manman w bay konje. Manman m pa konn abitye fè m soti non mwen, m pa oblije. Mwen menm non. Ti m ba nan ti pisin pitit fò nou manje, fò nou Deja, sa pitit, e sa k t ap vin mande m la tou. Mwen menm m p ap di anyen mwen. Pase ban m di w, si kòmsi nou nan yon bagay pa ki bon, ann fè ti pisin. Wi. Sa menm, sa menm Nou deja santi chalè deja, fò n mouye ti kò nou. Sa menm tankou kanpe tankou estati. Wè moun ki la. Sa vle di pa konn anyen. Medam, m ap tou pwofite de fèt mwen an. Demen fèt ou vre? Demen. Meni. Meni pitit. M pral rive lakay la, m ap di manman m ke. Ah, demen fèt ou? Mèt la demen se ap gen lekòl. Bon, zòn inè ou dezè. Paske nan maten, nou pral nan kou. Pitit, ou gen ide nan tèt ou wi. Men se nou menm ki pou al pale a manman m pou mwen. Kòm m p ap di l N ap mete rad yo nan valiz la epi n ap mete inifòm nan sou nou. Wi. L ap pi bon. L ap bon konsa, l ap pi bon. Sa m panse se n rele ti mesye yo nou di yo sa. Yo ka pati. Li t ap pi bon. Ey, mesye! Wi, medam. Pitit, yon bagay n ap òganize la wi. Bonswa. Chak sware. Pase la ou menm. On bwa kas nan zòrèy li. Ey, Lady, bonjou, mwen. Mesye, fò nou nan ti katye, mesye, m pa ka vin chita la, vin poze nou la. Yo leve devan Ou kè pou granmèsi yo rele yo la. E sa k gen, ti cheri? Ale non. Pale non yo pou N ap fè, sa n panse? Pitit ou kanpe lwen non. E pa nou gen menm ide avè nou. Demen si Dye vle pa nou ap fèt. Sa k pase n ap patisipe avè nou? Oh oh, bon e demen si Dye vle pa nou ap fèt. Enben medam nou ta tou planifye sa nan sal la men. Nou pral fè lòbèy. Enben, lòbèy la fò n konnen, fò n fè l avèk prekosyon. N ap di paran nou ke demen gen lekòl. E pa paske n fin pran konje a la nou konnen demen nou di paran nou p ap vin lekòl, ou panse n pral kite n al nan pisin nan? Ou panse nou p ap janm di pa gen lekòl tou menm? Ou fou. N ap di gen lekòl epi nou pral lekòl. Epi n ap pase n al enjoy nou. On bon ide misye vin avè a wi, pa gen pwoblèm. N ap di sa, enben timoun, ann tou ale pou n fè prese, n al di paran nou sa. Demen ap gen lekòl. Sa n pral di a? Oh, n ap di paran nou demen gen lekòl e dènye jou nou. M panse gen pisin wi. Y ap fè pisin. Wi, yo di sa li t ap Fò n ta fè jounen an. Alè lekòl la pou n lage, alè sa a pou n sot nan pisin. Antouka, medam. Epi, epi tou demen si Dye vle e fèt li. Talè, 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 wi, talè, mezanmi. Chita dye monchè. Èske n panse n oblije bay manti pou n òganize yon bagay? Oh! Wi, se konsa yo p ap janm kite nou ale. Ou konn paran yo p ap dakò. E menm sou ti serye, wè ba yo sou fann deja, m deja pa renmen deja papa fò ou tande. Baz, ou konnen m pa ka bay manti men. Ou wè m pa t alèz lè m ap pale a men. Oh, eskize m frè legliz. Oh, pastè. Oh, frè legliz la. Mwen sèl k ap rete a. Ok. Sonje m pale avè l. Ey, rete! Yo va mete sa nan pitit la? Oh, si menm. Men enjoy nou mesye. Mesye, sa n posib, sa n posib. M sonje lè pwofesè a t ap pale a, l te di konsa gen nan nou la k ka pran vakans 9 mwa. Bat pou n pa pran nan pisin nan. Gason pa konn pran vakans 9 mwa. Echimans w ap pran pòz pastè, w ap pran pòz pastè. Ok, m fin pale. Ebyen, ann lage non. Bon sa, madanm.